Pou live la, se yon bagay m te ka di w ki vrèman gen bagay ladan, ki vrèman gen bagay, ki vrèman gen bagay anpil, anpil, anpil. Nivo live la, se sèl nou ki te ka fè gwoup sa a, ou konprann? Yo, depi avan m tande w pale de Lepo Live, Lepo Live, pa janm konprann. M ta renmen konnen menn, sa sa vle di menn. Bon, m te ka di, Lepo Live la, si m pa rakonte w, si m pa di w, w pap janm ka kontwole sa l vle di la. Lepo Live la, fò w gade, gen anpil fwi, gen anpil bagay ka nan Lepo Live. Pou m byen di w, se yon gwoup fòs, se yon gwoup kouray. Menm si gen yon lòt ki dekouraje ladan, sa pa ka fè m dekouraje. Sa vle di pou m byen di w, Lepo Live la gen anpil bagay ladan, gen anpil fwi k al ladan. E fò w wè gen anpil moun serye. Ok, dèyè man nou bon, e pou m ka wè sa n ap fè a, e pou m ta renmen konnen. Bon, bon m te ka di w, m renmen, wè m renmen, wè m renmen sa w di a wi, jere may nou, wè. Nou sitèlman, wè nou sitèlman ap jere may nou, n ap jere may nou ankò. Ok, pa gen cho. Wi, bro, sa. Pa gen cho non.